Bon, lè pèp la tande sa, kisa l pral di? Pou nenpòt 40 nèg, jounalis mele ak politisyen, mele avèk nèg sektè prive, enben, pou yo anba sanksyon, enben, peyi Lèzetazini, enben, kisa pèp la pral di lè l tande sa? Antoulèka, sa se yon nouvo lis ke nou pral envite w tande. Enben, gen anpil jounalis nou konn ap tande nan radyo, enben, yo genyen akwentans avèk bandi. Donk, se tris pou se konsa la repiblik ye. Ok. Jan nou te konnen an, nou te konnen se te Lambert avèk Youri Latortue, enben, chaje pwason nan lis lan. Nouvo lis sa mete anpil moun nan kouri, nèg ki gen dyare, pase tout moun te fikse zye yo sou Barbecue, ok, donk gwo gang, gang nou te konnen ki te pi pwisan nan peyi a, enben, gen jounalis, gen politisyen, gen òm dafè nan lis sa. E sa n ap envite w vin koute, rale ti chèz ba w, ok. Misye vin pa depite. Gary Bodeau! E non misye sou lis la tou. Nan lis ke m gen la, non misye site, Gary Bodeau. Rapidman, imajine Gary, yon jenn gason ou Gary Bodeau. Se la wi lè moun yo ap di w, oh, bay lajenès pouvwa, fò w reflechi ki jenès. Gary Bodeau, non l site nan lis la tou. Misye, yo bay kounye a Victor Prophane, olye yo ankouraje l pou al fè limyè sou dosye Odma devan lajistis, ou konn sa yo fè? Yo mete misye prezidan pati politik Boukliye. Sa vle di kounye a, kèlkeswa atak ki ta fèt, yo pral di w se pèsekisyon politik. Se yon prezidan, prezidan di pati. E kounye a misye vin tèlman pwisan, li pa depite non, li kontinye itilize enfliyans li kòm prezidan Boukliye pou l pase ak machandiz nan dwàn nan. Se yon peyi difisil. Enben, tande la sosyete. Enben, non Prophane Victor site nan dènye lis ke mwen gen nan men m la. Ansyen depite Wilson Hyppolite, non misye site nan lis ke nèg ki ta anba sanksyon peyi Etazini. Wilson Hyppolite. E gon fòma ki imilyan nan bagay sa a kounye a. Sa pa toujou rive non men anpil fwa ofisyèl yo si yo koupe viza yo, tande wi, si yo koupe viza yo, yo konn notifye yo sa. Swa pa imèl etc. Yo notifye yo ke yo koupe viza yo. Eben, kounye a yo pa tèlman fè sa. E gon kesyon de banm ma baw. Pa egzanp, Bertho Dorcé yo imilye la, son ti retisans ke misye tap fè. E pou yo ka imilye, avili misye pi rèd, le fè ke gen des enfòmasyon ta fè kwè gen moun yo te mande misye libere, l pat libere, l ap libere moun pa l. Yo imilye misye, yo ankouraje l ankò pou l vwayaje pou yo ka imilye l. Yo fin imilye l lè l rive ayewopò pandan l pral tcheke, yo di mesye ou pa gen antre Etazini. Aprè sa yo pran misye avè akonpanye madam Lalime, s on peyi difisil. Ou wè peyi sa. Yo aprè yo fin imilye misye ayewopò a, misye akonpanye madam Lalime tankou timoun k ap mache dèyè madanm nan. Li desann penitansye, yo al libere 25 prizonye. Yo rele m Theriel Thelus Fier. Sa vle di kounye a, gen non nèg ki nan lis lan, men ki poko konnen. E se lè kounye a yo pral pati, epi yo rann yo pran nan zatrap. Paske lè m ap kontinye tcheke, paske gen plizyè lis k ap sikile, gen anpil se fake yo ye. Men genyen ki gen bon non ladan yo, ki pataje, ki sòti de sous ke nou ka fè konfyans. Victor Prophane, misye non l ladan l, daprè eleman enfòmasyon ke n gen. Wilson Hyppolite, non misye site. Enkwayab men vrè. Mèt André Michel, non misye site. Alòske m t ap reflechi, m te di men, M sonje m te wè André Michel te jwenn viza, l te vin Etazini. Ta sanble se yon sèl antre yo te bay misye. Li pa ka tounen ankò non. M pa konnen, bon, kòm li e manm gouvènman li ye. M pa konn si yo ka rele misye sou kote aprè. M pa konnen. Yon bagay difisil wi ke gen la. Bagay yo melanje wi. Nan gouvènman Ariel la la, m wè nèg yo ap fè. Ariel gen lis la nan men l wi. Li pa ka pa genyen l. Li sere lis lan. Gen jounalis la a wi ki nan kouri wi. Oh oh! Jounalis nan kouri. Nan lis sa ke m gen nan men m la a. Bon, enkwayab. M pa konn si son flay men Edo. Fòk Edo Zenith ta tcheke pou l wè sa k pase. Paske avan yè m te wè Edo Florida. M wè non Edo parèt nan lis lan. Hein, paske lis sa kote l sòti a, li pa gen twòp, m pa kwè l gen twòp flay ladan l. M wè non Edo nan lis la. Edo, tcheke pou konn sa k pase, paske m wè non w la. E depi w wè non w nan lis sa, gon bagay yo repwoche. Donk m wè nan lis ke m gen la, m wè non w parèt ladan l. Charlot Bredy, minis agrikilti a, non l nan lis la, m pa konn sa yo repwoche misye. Sa di fò n al fè ti ankèt. Nan lis sa, m wè non jounalis Guerrier Henry ladan l. Wi, m wè non Guerrier ladan l. Bon, m swete ke yo a fè kontak pou konnen sa k pase. M pa konn sa yo repwoche yo. M pa konnen. M wè non l ladan l. Genyen, ta sanble patwon Valerio Canez la, non l ladan l tou. M pa konn si se ta relasyon misye, oubyen m pa konnen si e ta ti bagay, paske pa bliye, m pa t janm bay enfòmasyon sa a, men nan lè ajan CIMO yo te rantre nan fyèf poul boukannen, Ebyen lè yo te rive anndan, majorite bagay misye gen nan chanm ni, se magazen sa ki abiye l. Ebyen non misye nan lis la, René Max Auguste, m swete ke pou yo al gade sa k pase. Fò yo al gade sa k pase. M wè Kiko Sen Remi nan lis sa. M pa konnen, donk yo a tcheke pou wè si yo kòrèk. Paske gen non yo gen dwa la se kèk erè, se flay, men m wè non yo la nan lis ke m gen la. M wè Gary Bodeau la. Wi, donk yo a tcheke. M pa konn si e menm relasyon avèk Victor Prophane nan. M wè Ardouin Zéphirin la. Wi, Ardouin Zéphirin, m wè non misye la. Donk yo a tcheke pou wè sa k pase. Mwen wè, oh! M wè JPPC la wi. Bon, m pa konnen. JPPC, m wè misye t ap fete a madanm ni la byen pase, m pa konnen. Wa tcheke pou wè, se m wè non w la, non lis. Donk tcheke pou wè èske w anfòm. M pa, e pa paske yo di gen bagay. Non men tcheke pou wè, se m wè non w la. Wè nan lis sa, kote l soti a, li ka difisil pou l gen fay ladan l. Donk tcheke pou n wè. M wè non JPPC ladan l. E genyen Edouard Beaussant, m wè non misye la. E An René Max se bòs poul boukannen? M pa konnen, e ou t pou di mwen. M pa konnen men m wè non misye la. E non l la wi René Max Auguste. Nèg Valerio a misye, non misye la. E gen dwa misye gen lè ta gen ti relasyon a poul la. Nou pa konnen. Eben ban m gade, m wè e Alfredo, oh! Men non Alfredo la tou, Alfredo Antoine. Alfredo, tcheke pou w wè sa k pase, tcheke anbasad la pou w wè èske w anfòm. Pase fò n tcheke pou n wè si n anfòm, pase yo pa notifye nou, men nan lis sa t rive devan m nan, gen dwa pa gen flay. Oh, men Ralph Etienne, nèg ki te rale zam ki tire sou jounalis lan, lè a menm PP te kouri lè sa nan palman an. Non misye la tou wi. Ralph Etienne, ansyen polisye misye ye, senatè de la repiblik. Non misye la. Oh! Hervé Fourcand, wi men non misye la. Hervé Fourcand non misye la. Donk Hervé, e m konnen misye gen avyon, gen bagay. Donk tcheke pou wè si w ok. Hervé Fourcand men non misye la. Nenel Cassy, wi non misye la wi. E nèg sa yo tante yo genlè te ba yon viza fon sèl antre. Oh bagay melanje wi. Bagay la melanje wi, bagay la melanje. M wè non kiyès m wè la Nenel Cassy. Magalie Habitant, wi Magalie Habitant. M wè non Magalie la wi. Non Magalie la, m pa konnen. Maga, tcheke pou wè sa k pase, si tout bagay kòrèk. E tanble menm pitit Magalie a te isi, tan sanble yo di l pa ka rete. Ou ba yo melanje wi la. M wè non Magalie Habitant la, menm pitit fi l la te genlè te lekòl isi, yo genlè di li pap ka rete. Yo m kwè li avè l la wi. Ba yo melanje depi kèk jou la. E Magalie pa kounya, depi kèk jou, men non l nan lis la. Alain Zurek. Alain Zurek la tou wi. An men non Alain Zurek la, men Alain Zurek misye te vwayaje, pwobableman si l rantre la l gen dwa pa ka retounen. E sa k rive, gen moun la non sou lis ki Etazini wi, men si yo al Ayiti yo pap ka retounen. Ba yo melanje, m wè non Alain Zurek la. Fritz Brandt, non misye la, Fritz Brandt. Ya m wè non misye sou lis la, Fritz Brandt. E m wè non l sou lis lan. Cherif Abdallah, nèg elikoptè a. E non misye, non misye la wi. Misye la, okontrè depi semèn pase a la, misye te genlè ta pral vwayaje. Epi yo di misye monchè atansyon, ou fò w fè yon ti kanpe, ou genlè poko ka rantre. M pa konn si tout bagay rezoud kounye a, ou konnen e chèf yo ye. Ou konprann? Men non misye la, e konsil li ye, konsil onorè. M a vin fè, demen m a fè yon ti rapèl de konsil onorè sa yo. E non misye la wi, Cherif Abdallah, nèg elikoptè a. Jovenel ka mouri dwe misye wi, nan elikoptè. Oh, gon lòt, oh, Addison Jules, m pa konnen mouche non. M wè Addison Jules la tou. Bertho Dorcé, men non l la. Bertho Dorcé, minis jistis nou nan peyi an. Ricard Pierre! Oh, Ricard Pierre wi! Men non Ricard la. Eli, Elico SA, zanmi an, Cherif, pa sa? Enben e sa wi, m pa di w, li konn toujou ap lwe prezidan elikoptè. E, m wè non Ricard Pierre la wi. Minis planifikasyon. Ta sanble gen plizyè manb nan gouvènman Ariel la wi k sou lis sa tou. Bon, yo gen dwa tcheke. Willo Joseph, oh! Willo wi! Oh! Bon ou wè ka Willo a l menm. M konn sa k ka rive misye a, misye ki pa gen pwoblèm ak lajan. Misye pa gen pwoblèm ak kòb non. Misye di w depi w wè se yon kòb, depi w wè se kòb. Willo Joseph, misye di w depi w wè se kòb. Li pa gen pwoblèm ak bagay konsa li menm. E depi w wè se kòb li ye, pote l ba li. E kòb li, li pa konn fè kòb li menm. Ou wè nèg isi sadik, misye di li menm li pa konn fè kòb. Donk depi w wè se kòb nèg ap pot ba li, donk pa kale l lajan l rapid rapid depi w wè se kòb. E nou m wè non misye la, Willo Joseph. Kiyès m wè la ankò? M wè, oh! Men non KP la tou wi, Evans Paul. Oh! An m wè sa k pase la. Gracia Delva, wi, aya, non misye la. Gracia Delva, senatè de la Repiblik, non misye la wi. Bon, misye te gen ti pwoblèm depi kè lontan, men non l sou lis la. E non l reparèt, sa di pou yo ka ranfòse sa, pou yo raple misye ke monchè, wè Etazini an kanpe lwen, menm si w gen pitit ou k ap etidye la, men w pa ka vin ou menm. Apre sa, Joseph Lambert. Bon, sa menm ap fè aktyalite. Joe Lambert, misye la. E kiyès m gen nan menm la? M gen Rony Celestin. Oh, Rony, Rony wi. Rony Celestin. Aktyèlman la, misye plis rete Repiblik Dominikèn wi. Misye plis rete la. Non misye la tou. Youri Latortue. Non misye la. Bon, y ap fè aktyalite. Litz Quitel. Men misye la. Misye la, wi. Se pami non m wè la. Men gen non tou ki gen non k poko la. Gen non m ap travay sou yo. M ap travay sou yo. M ap travay sou yo. Gen non ki la. Paske nou pa vle nou menm nan sansasyon bay fake list. Wi, donk se ansanm nèg sa yo, jiskaprezan la, ta sanble nèg sa yo pa gen rantre yo nan peyi Etazini. Men kounye a lòt aspè nan kestyon an, e sa fè depi avanyè la, m ap negosye pou m pale a Luis Abinader, prezidan dominiken an. Paske lòt aspè nan kestyon sa a, gen nèg k ap aprann pou yo envesti nan peyi yo. Gen nèg k ap aprann pou yo plis konstwi lakay yo. Yo pa dwe ap detwi lakay yo pandan y ap fè kay vwazen an bèl. On nèg senatè, m pa di w gen yon skandal nan diplomasi a an Repiblik Dominikèn. Mwen ale nan konsila Santiago, mwen ale Higüey, kote ti frè Joe Lambert ap dirije. Veritab skandal. M ap travay la sou Jean Tolbert Alexis ki te pase kòm konsil. Se yon pakèt plent ke m ap resevwa la, kestyon lajan paspò ki fè gagòt. M ap travay sou sa. Se fòk peyi a, bon m di w yon ti bagay, fò nou fè limyè pou sosyete a. Si w te pase tout bagay te klè, pa gen pwoblèm, nou pa gen anyen kont ou. Men pou tèlman m resevwa plent pandan w te pase, lajan paspò ki pa klè, pa gen kontwòl ki bay, etsetera, paspò moun pa janm jwenn, fò n konnen. E se gwo lajan. Kòman yon nèg ou senatè de la repiblik pou pran ti boubout ou, ti mennaj ou pou mete kòm konsil, epi kounye a w gen gwo machin ke w ba l woule, kisa w fè? Ou pran plak ofisyèl peyi Dayiti pou met sou li pou ba l woule kòm konsil an Repiblik Dominikèn. E peyi n ap fè? Se yon peyi difisil wi. E sa t fè w wè diplomasi a kòmsi yo imilye n, ou wè Dominiken pa gade n pou anyen etc. Ti limena wi. Ki pa konn anyen nan diplomasi. Nèg la senatè de la repiblik wi. Epi l gen ti boubout li, li mete l nan konsila a, epi li pran plak ofisyèl peyi Dayiti ba li woule. M ap vin la plak la pou nou byento rete branche. Sa se, m, sa k rive la, m te pase kapital, m wè limena a wi. Men m pa t konnen, se lè m fin pase m wè epi m di o kiyès sa? Epi yo di m se mennaj senatè a. Se yon peyi difisil tout bon Ayiti ye wi. Si m te gentan konnen m tap gentan lage l nan kòsaj pèp la la a wi. Se nou pa ka fè peyi a sa mesye. Sa di mwen menm e pa Kanada, Espay, Frans, Etazini, Luis Abinader plis enpòtan pou mwen nan moman an. E gen yon pakèt nèg ki panse ke Repiblik Dominikèn se lakay ou pa wè lòt zanmi an la, pitit li ap marye, l al fè bèl bagay. Ou ka marye kote w vle. Men m ba w garanti, si Privert te fè yon bagay sou pasaj li, li t ap envite pitit li vin marye lakay li. Li pa ta pral kòmsi al depanse lajan, peye biyè davyon, etsetera. Menm si madanm ni lotbò a tou l ap pyafe nan konsila, men omwen l te ka di, bon, ann al marye Kenskòf, ann al marye Fò Jak. Ou konprann sa m di w? Sa di e pa lotbò a l ta pral marye pitit li. Nou pa ka fè yon peyi sa, mesye. Sa vle di ke se pou m di n reyalite a, jan Ayiti prale a, l pa ka konsa. On nèg ou la ap gagote nan peyi a, fòk madanm ou pitit ou anba pye w. Pa vini ou se nasyonalis blòf.